Ésaïe 64, verset 7 dit, Cependant, ô Éternel, tu es notre Père, nous sommes l'argile, et c'est toi qui nous as formés, nous sommes tous l'ouvrage de tes mains. Nou se ouvraj nan men Bondye. Lè nou chante, nou di, Seigneur, give me, give it to me, brother. I think it's Isaiah 64, verse 8 in the English version. We are, nou se argile nan men Bondye. Fò w di, Seigneur, pozisyone m, mete m nan yon nivo kote w ap bezwen m. Seigneur, tcheke lavi m. M pa vle gen yon mikwo nan men m pou kenbe. Men m vle m gen, tande wi, m vle gen gras pou m kenbe mikwo a nan men m. Mwen vle lè m ap pale, sa m ap di ak mikwo a, li kapab pouse tout vye van, li kapab pouse tout vye flèch ènmi an te drese sou chemen m. E Bondye ki ka fè sa pou mwen avè w wi. Se pa nou. Bon, mesaj mwen m p ap ka preche maten an, m t ap preche nan, m ta pral preche nan Hébreux chapitre 11, 33 à 40. M pa gen tan devan m. M ta pral pale de la puissance d'une vie consacrée. Petèt n a manyen l aswè a. La puissance d'une vie consacrée. Lè nou ta pral gade tout héros de la foi yo, kouman yo te mete yo apa e kòman Bondye te sèvi avèk yo pou yo te konkeri. Men, menm si nou pa ta ka gentan li anpil, ann li yon sèl grenn vèsè a pou nou wè. Ann gade Ebre 11, 33. N a gade, n a fin gade sa aswè a. E mèsi avèk frè Wilner ki pratikman te prèske sou menm liy ansanm avè m. Nou remèsye Bondye pou sè Ardène, kèk jou nou pa wè l. Li la avèk nou maten an. Everyone, nou remèsye nou. E nou ba yon, nou bay yon gwo bravo avèk Senyè a pou gwoup Rocher de délivrance. Frape men w si sa p ap deranje w silvouplè. Frape men w pou la gloire de Dieu. Amen. Pou tout fason yo mete yo, yo dispoze yo pou yo kenbe lapriyè nan asanble sa, nou kontan e nou bay Bondye glwa pou yo maten an. Nan vèsè 32 a di, Et que dirai-je encore? Car le temps me manquerait pour parler de Gédéon, de Barak, de Samson, de Jephthé, de David, de Samuel et des prophètes qui, par la foi, vainquirent les royaumes. Sa m vle nou gade maten. Mesye sa yo, ke tan pa ka ba nou chans pou n pale de yo a, se par la foi yo rive ranvèse oubyen konkerir le wayòm, egzèse lajistis, obtinrent des promesses, fermèrent la gueule des lions, éteignirent la puissance du feu, échappèrent au tranchant de l'épée, guérirent de leur maladie, furent vaillants à la guerre, mirent en fuite des armées étrangères. Se pa de gras pou te kapab li de mesye sa yo ki te toutafè yon enstriman nan men Bondye. Byeneme, Lesenyè toujou vle vide sa l li a anndan nou. Se chèche l ap chèche de veso pwòp. Se chèche l ap chèche de enstriman ki vid, de enstriman ki aksepte, ki dakò pou l vèse, pou l desann oubyen gras ak benediksyon l nan lavi nou. Men sa ke Bondye bezwen maten an, se yon tanp ki pwòp. E mesye sa yo, Labib montre ke yo te mete yo nan yon pozisyon kote yo te kwè dans la puissance de Dieu. E yo menm ki te toutafè prè pou sèvis Bondye. E Lesenyè te sèvi avèk yo kòm dè jan konsakre. E akoz konsekrasyon yo e fwa yo nan Bondye. Dabò, ou pa kapab konsakre si w pa kwè nan Bondye. Le juste vivra par sa foi. Donk, sa vle di pou w menm rive fè sa ki byen, fò w kwè nan Bondye ki jis dabò. sa yo tèlman mete yo apa e disponib, Lesenyè vèse otorite l nan yo, li vèse gras li nan yo, e mesye sa yo kapab vin yon enstriman pwisan nan men Bondye. Kòman w konprann Jedeon pral batay avèk yon lame ki gen 150 000 moun? Epi Bondye di Jedeon, Se avè w m pral fè batay la? Jedeon di, Non. Ou genlè fè yon ti erè. Ou ka chwazi nenpòt moun, men se pa mwen. Paske m se pi piti e pi pòv nan tout ras Izrayèl la. Pa fè sa, Mèt la. Bondye di, Men se ou m chwazi. Se ou avè m prale. Dispozisyon an se nan ou m wè l. Kòman w fè konprann Jedeon ranmase 32 000 moun pou l al goumen avèk yon ame ki gen 150 000 moun? Pou Bondye gen dwa di Jedeon, It's too much. Ou, 32 000 avèk 100, pa gen pwopòsyon la ditou. 32 000 avèk 150 000, kòman l too much la? Nan lespri pa Jedeon, se kòmsi l ta di w, Jedeon ta toujou ap ranmase lòt toujou, paske sa twò piti. Men pa bliye non, byeneme, tèks la di la maten an, par la foi yo vainquirent des royaumes, exercèrent la justice, obtinrent des promesses, fermèrent la gueule des lions. Kòman w fè, kòman w fè ak 32 000 moun, okontrè Bondye ta dwe di, Jedeon, fò ta jwenn kèk moun toujou, men Bondye di li twò piti. Li twòp. Paske anndan 32 000 moun sa a, gen ladan yo ki pa gen krent pou Bondye. Gen ladan yo ki pa konte sou Bondye. Gen ladan yo ki pa gen yon kè pwòp. Gen ladan yo ki pa konte sou pwisans Bondye. Gen ladan yo ki toutafè pa konsakre, ki pa mizapa nan 32 000 moun sa a. M pa bezwen yon ame mwen menm pou m fè yon batay. M bezwen sèlman yon grenn moun ki konsakre l pou sèvi Bondye. Legliz, èske nou dakò avè m maten an? Li di Jedeon, si w ta wè, di kèk moun ki nan ki gen ti enkyetid, ki gen pè, bagay sa yo, ki gen madanm yo ansent, ki pa, ki petèt pè yo pa wè pitit la, tankou mwen menm la a. M ap tann yon jèn fi k ap vini an lòt ane. M deja valide depi anvan tout m di frè e sè. So, si toutfwa ou gen moun sa yo, di yo konsa, si yo santi yo yon ti jan gen twoub, di yo ale. Gen 22 000 moun ki sa. Mezanmi, se pa de betizè ki gen legliz non. Ou ka konprann sa? 30, yo te fè apèl la, tout vini. Epi lè yo di, tande non, nou pa, gon opsyon la wi. Byeneme, ou wè maten an, ou menm ki vin legliz la, m pa ta renmen se yon moun ki ba w kout fil ki fè w vini. Men m ta renmen se ou menm menm ki te dispoze pou te di fò m reponn prezan. Paske Bondye fè twòp pou mwen maten an. Legliz la, èske w dakò? Ya, se pa yon moun ki te fòse w vini. Se pa pastè ki te rele w pandan semèn nan ki fè w vini. Ou pot tèt ou bay Bondye. 30, 22 000 moun, ou ka ale nan 22 000. Bondye di sa, that's ok. Bondye di, Jedeon, il est vrai, il paraît ke gen 10 000 moun nan twòp. Wi, men m pa mete 10 000 moun non. Ou pral fè yon lòt dènye tès pou wè. Sila ki gen yon rapidite, jan w wè yo bwè dlo a, hein, di se yo menm w ap chwazi. Finalman, Jedeon te jwenn twa grenn san. E se avèk 300 sa a ke l ta pral mete yon lame an defèt ki 50 fwa pi gran pase l. Sorry, 500 fwa pi gran pase l. Ou konn sa k pase? Moun sa yo, Lesenyè te jwenn dispozisyon yo. Moun sa yo te gen kè Bondye. E Bondye te mete an defèt tout yon lame. Men tèks lan di m la maten an, gade byen pou w wè. Le temps me manquerait pour parler de Gédéon. Paske, mesye sa yo, pa le fèt ke Bondye te jwenn anndan Gédéon, lè Gédéon pran 300, nan menm sware a, li di Gédéon leve, le Senyè livre Madian nan men w. Epi Gédéon pran devan, li di gade, gen mete kouch nou nan men nou, mete twonpèt nou, mete flanbo nou, tout sa nou wè nou fè l, tout sa nou wè fè l tou. Epi le Senyè livre batay la. M pa konn pou nou tout, men mwen menm m ap di sa. Se yon moman ke, ou wè gen kèk ti bagay k ap fatige nou. E paske nou poko livre nou konplètman bay Bondye wi, frè sè. Ou dakò sa? Yeah. Gen kèk ti bagay ou wè k ap twouble nou. Gen kèk ti kesyon ou wè nou poko jwenn repons pou yo. Nou mank, gon kote bagay la manke. E m pa kwè l anlè a. Èske ou dakò sa? Èske pwoblèm nan anlè a li ye? Legliz la, èske pwoblèm nan se anlè a li ye? Se nan mwen avè w li ye. Èske w dakò sa maten an? Yeah. La puissance d'une vie consacrée. Lè w wè w konsakre nan men Bondye, ou son, ou son, gade, ou pi rèd kon misil nan men Senyè a. Yon vi, moun ki mizapa pou Bondye, e pa de kras gwo bagay ke le Senyè kapab fè avè w. Èske w dakò pou se yon ajil nan men Bondye maten an? Pou di, Senyè, ban m fòm ou vle. Ke mwen o sèvis ou. E pa mwen ki pou di w tanperati a twò cho, paske m pa konn kisa w ap fè de mwen. E m ap di w yon bagay, byeneme, ou wè valè w, se kreyatè, e moun ki fè w la k konn valè w wi, nou konn sa? Nou te janm konn sa? Yo rakonte sa plizyè kote, m pa menm sonje kote, tèlman m tèlman, yo di gon ti bagay sè Adora konn jwe. Gon ti vyolon. Gon lon, gon lè, gon nèg ki te gon vyolon, afè l pa t bon. L al vann li nan yon fwa, yon bagay konsa. Epi pandan y al vann li, yo pa bay pri pou li. Epi lè y ap bay pri, pri ap monte, pri ap monte. Epi mèt afè a, misye pran vyolon an. Li, m pa konn si pa Frè Lèt t ap di bagay sa non. Li fè yon mòso tèlman espesyal nan vyolon an. Epi finalman, yo kòmanse ap ogmante pri a. Paske mèt vyolon an manyen l. Li te yon ti jan lèd wi, men son k sot ladan l lan di, ah! Se yon enstriman de gran valè. Li fòk pa met pri sou li. Byeneme, ou wè lè w se yon konsakre nan men Bondye, se sèl le Seigneur, Letènèl dèzame ki konn pri w. Ki konn valè w. E pa lefètke se Bondye ki fè w, pa lefètke se avèk se li menm ki fòme w, se li menm tou ki konnen valè w. Se li ki ka met valè nan lavi w. Èske w dakò sa maten, byeneme? Se sa k fè w bezwen livre w kòm yon enstriman de jistis pou di, Senyè, men mwen. Konplètman mwen vle sèvi w. Jèn fi, jèn gason, granmoun, nenpòt tip de moun ke w ye a. Di, Senyè, sa w te fè avèk Jedeyon an, ou kapab fè l ansanm avèk mwen tou. Maten an, frè m ak sè m yo, m pral nan dènye pati mesaj mwen pou m tèmine. Lesenyè ap tann nan men nou, lè nou fin konsakre, senk tip de sakrifis. Premye sakrifis ke l ap tann nan men nou se ou menm. Nan Women 12, li di sa. Offrez vos corps comme des sacrifices vivants, agréables, saints. Se sa! Tout otan ou poko nan nivo sa, w ap fè afè pa w. Li di nan Ebre 13 vèsè 15, l ap tann yon sakrifis de louranj ki soti nan èv, nan lèv. Li pale de tou Priyè w kòm yon sakrifis. Nan Sòm 141, vèsè 2, tèks otè a di, se pou priyè m kòm yon lansan ki monte devan w. Men pa yon abominasyon, men lansan. Lòt kote, nan Ebre 13, vèsè 16, li pale de sa w posede. Pote sakrifis sa w posede bay Bondye. E pou m fini, li mande nou lòt sakrifis la, se pirte nou. Lesenyè ap tann la pureté nan men asanble a kòm sakrifis. Tande sa m di a, nan Sòm 51 vèsè 17 li di sa, nan 1 Korentyen 6 vèsè 18 li di sa. Lesenyè ap tann kòm sakrifis nan men asanble a yon sakrifis de pureté. Yon sakrifis de kòman? De pureté. Le Senyè ap tann sa. Mwen konnen kòman wap kapab bay Senyè yon sakrifis de pèsòn ou, adorasyon ou, priyè ou, sa w posede e pureté. Se sèlman lè w dakò pou yon arjil nan men Bondye. Ke Senyè a genyen w maten an. Tout ou menm nèt, tout fanmi w, tout alantou w, ke le Senyè posede w. Otè se pou li di toute ta vie est-elle sur l'autel divin. Se pou le Senyè genyen w maten an e par la foi en Jésus-Christ ke Bondye travèse dè montay ansanm avè w. Ke le Senyè fè w pwisan menm jan ak Jedeyon. Pwisan plis ke menm David ki te kanpe devan Goliath. Men David te yon konsakre pou le Senyè. Lè ou son konsakre pou le Senyè, li va fè gwo bagay nan lavi ou. Li va ba nou Houston. Li va ba nou ti espas sa a. E montay ki kanpe devan nou yo, ya gen pou yo deplase. Ke le Senyè beni w. Amen.